Alo, bonswa, sali. Nou salye tout moun. Trè fè fò. An jan e an nonb. Nou salye w. Nou salye ou. Nou salye w trè fò. Nou salye w trè fò. Pa bliye, e nan lari isit, nan lari La Dominik nou ye la, tout bagay, men kòman lari a ye. Men kòman lari a ye, w ap wè lari a blanch. Lari a blanch. Lari a blanch, w ap wè pa gen moun, pa gen anyen. Akoz de viris la. N ap gade la, n ap wè kòman ke mwen menm mwen pwoteje tèt mwen. M ap pwoteje tèt mwen la. Mande nou gade ti tèt videyo sa byen, pwoteje tèt nou mezanmi, pwoteje tèt nou, mèt kòk veye kò. Pwoteje tèt nou lè nou nan lari. Li bonè la, men kòman lari a ye la, isit la. Akòz de viris la, lari a yon ti jan, e lari a blanch, pa gen moun. Ou ka wè yon seri de moun ki bezwen oubyen moun k ap travay nan gouvènman, oubyen kèlkonk, w ap wè ki pran lari. Aprè sa, sonje ke se mache w ap mache vit pou rive lakay ou. Depi fè 6 è, yon moun pa ka pran lari. Depi fè 6 è, 6 è moun pa ka pran lari. Machin polis, tout sa e mesaj y ap bay. Se mesaj machin polis la ap bay la. Moun pa ka pran lari. Bagay yo se tèlman frajil la. Se mèt kòk veye kò, mèt kòk veye kò mezanmi. Nou menm isit la la, n ap pwoteje tèt nou. Nou menm an Ayiti, nou voye mesaj sa dirèkteman ba chak grenn Ayisyen, Ayisyèn. E pa di se gouvènman an k ap di e viris la. Nou pa konn afè viris la, mes frères et sœurs, zanmi mwen, nou pwoteje tèt nou. Paske maladi sa a pa konn gran nèg, li pa konn malere, e li pa konn ran sosyal. Li atake tout moun nan gwo peyi, tankou Etazini, Itali, Lafrans, fè anpil dega. E nou menm, nou sipoze pwoteje tèt nou yon fason jiske kont de viris la. Dakò? Kont de viris la, nou sipoze pwoteje tèt nou. E se ti konsèy sa m pote pou nou apremidi a. Rete nan tout prensip. Rete nan prensip e doktè bay yo. E pa, wi, doktè yo bay yo, otorite yo. Nan prensip yo bay li. Vrèman prensip la se lave men nou, itilize kach ne menm. Tankou mwen menm, men jan m itilize sa lè m nan lari, lè m nan fwotman moun, m itilize sa. Ok? Itilize kach ne oubyen e nan lari m ye m di nou, oubyen lave men nou avèk alkòl. Lè n ap pa bay lamen, pa bo, n ap estène nan kout bra nou. Lè n ap estène, lave men nou dri. Dakò? Se sèl fason nou ka pwoteje tèt nou, rete lakay nou. M konnen jan sitiyasyon an ye an Ayiti. M konnen jan sitiyasyon an ye an Ayiti. Gen moun se nan lari a pou y al chache pen kotidyen. Se nan lari a. M konnen sa. Men ann fè yon jan pou n pwoteje tèt nou kont viris la. Dakò? Epi nou pral gade videyo sa a sou YouTube. Nou pral gade videyo a sou YouTube. A pa bliye, nou pral gade videyo a sou YouTube. Wout nasyonal nou ye la, bagay yo blanch. Pa gen moun nan lari a. E nou pral gade videyo a sou YouTube, mezanmi. E nou toujou abòne a paj mwen. Se Benito Exard, BENITHO, Exard, EXARD. Kenenpòt enfòmasyon, m ap toujou ban nou sa k tonbe. Dakò? Kenenpòt enfòmasyon, m ap toujou ban nou sa ki tonbe. Dakò? Kenenpòt enfòmasyon, m ap toujou ban nou sa k tonbe. Pa bliye, e m se zanmi w, m la pou m sèvi w. Sèlman m bezwen ti tèt love la nan men nou, pou nou ban m tèt love la. Zanmi Facebook mwen yo, zanmi Instagram mwen yo, zanmi WhatsApp mwen yo, ban m ti tèt love la non, ede m non, ede m avanse non. E san nou menm m pa ka avanse. M ap tann ti tèt love la nan men nou. Dakò? Babay tout moun. Babay. Pa bliye pwoteje tèt nou.